E bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl pa w la, se Kevin Simple. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou ki se kòman pou n travay yon foto pou n fè photoshoot. Se yon bagay trè senp m vin pataje ansanm avè nou. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou abòne avèk chanèl la, apiye ti klòch notifikasyon pou n pa pèdi okenn videyo m al lage. San pèdi tan, nou pral pase nan prensipal videyo a. N ap moute sou Play Store. Nou pral telechaje yon ti aplikasyon. Nou pral nan ba de rechèch la, nou pral ekri yon Blur Image Demo. Yon ti aplikasyon trè senp, li pa pran anpil megabit. Epi tou, n ap ekri Blur Image Demo. Epi lè n fin ekri li, nou pral download li. Kòm mwen menm deja, w ap pran premye sa an tèt la. Kòm mwen menm deja download li ki fè w wè l parèt konsa. La la m pral antre anndan aplikasyon an pou nou. N ap pran yon ti poz, m ap montre nou kijan pou n abòne avèk chanèl la, n ap tounen talè. Ok, m tounen apre poz la. Lè w fin download aplikasyon an, w antre sou li, ke w ap wè l parèt konsa. Ke w ap peze ti kote sa w wè make ki tou ble a, w ap peze l. Lè w fin peze l, li ba w de posiblite. Youn pou al sou galeri, youn pou fè foto. Men m prale sou galeri paske galeri mwen bezwen. M prale sou galeri, m pral pran yon foto. M pran foto sa. Lè m fin pran foto sa, kisa m pral fè? Premye bagay m pral fè, m pral moutre kijan pou dèyè a flou. Sa, wè, m desine, m pran sa dezyèm sa k anba a la, m ap avanse l. M kite l sou 17, epi m peze kontinye. Kounya la, dezyèm sa m pral fè, m ap meze l la. Kote w wè ti dwèt moun nan lonje la nan tèt la la, m ap peze l. Wè, sa se kantite ki bò pou mete l. Si se anba dwèt w ap mete ti wonn nan, w ap mete l. Si se lon w ap mete l, ou kite l konsa, ou peze oke. Epi tou, la, sa se kantite wonn nan pou li. Si w ap fè l gwo, ou ka kite wonn nan gwo. Mwen menm m pa bezwen l gwo, m bezwen l la pou m ka travay li. Epi, m fin kite l la, kounya la m pral travay foto a. M ap kite l sou premye a. Ou wè twa bagay anba yo, tout gen bagay. Chak m ap travay foto a, m ap di, m ap esplike nou pou kisa l la. Premye sa a e pou fè l klè. Mwen menm m ap peze sa. Sa kote w wè pla men moun nan ki ouvè a la, yon imaj pla men ki ouvè, epi m ap agrandi l pou m ka pran figi misye, pou m ka netwaye l. Wè li? Kounya m peze, m tounen la, m peze sa. Epi m kite men m la. Wè li? Men, wè, m ap agrandi sa nèt. Wè, m fon kite l yon ti jan gwo pou m ka fin, pou m ka fè l pi rapid pou nou. Mwen menm si nou pa bezwen gwo, nou ka fè l pi piti. Wè? M ap netwaye figi l. M ap netwaye figi l. M ap netwaye figi l nèt an jeneral. Wè li? M ap netwaye figi l. Lè m fin netwaye figi l, la m ap pran pa pati kò a. Men ni, m ap pran pati kò a. M ap netwaye kò a. M ap netwaye kou a. Kounya la, m peze sa ankò, epi m moute l. Epi m tounen la ankò. Wè, epi m ap netwaye l. M ap netwaye l, wè li. Se yon bagay trè senp. M ap netwaye l. Mentnan, pati kò li, fò pa kite kote twoub nan kò l menm. Netwaye tout kote twoub. Netwaye l. Netwaye l pou l ka parèt. Paske sou kote a tou, ou kwè pandan w ap netwaye l la tou, sou kote a ka klè. Kisa w pou fè? Wè li? M fè l menm bagay la ankò. M ap netwaye kò l. Si w wè kote a on jan pi klè ke jan l te ye a, kisa pou fè? Wè, m al montre w kijan pou fè sa. Lè m fin netwaye l, m ap montre w kijan pou fè sa. Wè, m ap netwaye l. M ap netwaye l nèt. M ap netwaye l. Wè, m ap netwaye l. M ap agrandi l pou m ka fin netwaye l nèt an jeneral. Wè li, m ap netwaye l nèt an jeneral. Wè li. Fò m pa kite okenn espas ki twoub nan kò l menm. Ki twoub menm, m ap netwaye tout kò l nèt. Wè li. Chak kote ou fini, ou moute li pou ka agrandi l, pou ka netwaye l. Tout pati nan kò l la. Wè li, w ap netwaye l. Ale, w ap netwaye tout sa yo nèt. Byen bèl. Lè ou wè lè ou fin netwaye l, ou desann, ou pa, ou desann adan. Lè ou desann. Kounya a, sa nan mitan, se kote, ou wè pa egzanp, kote ou wè twoup sou kote men yo, m pral fè yo twoup ankò. Jan yo te ye a. Men li, wè, m pase l konsa sou kote a. Epi ou wè, mezi m ap pase l nan mezi a l ap twoup. Mezi m ap pase l desann nan mezi a l ap twoup. Wè li? Sou kote men, wè, nan mezi a l ap twoup. M pral pran pati tèt la. Wè lè m pran l. Nan mezi m pase l, nan mezi a l ap twoup. Si m pase l, nan mezi a l ap twoup. M pran bò isi kounya. Pou m ka fè tout sa yo twoub. An mezi m pase l, an mezi a l ap twoub. Byen bèl, m ap byen dizay li pou m ka wè byen bèl. An mezi m ap. Wè li, an mezi m ap bay li, fò l la ou twoup mwen. M ap desann sa pi piti pou m ka pran ti kwen pati anndan la, wè li. M fè l twoup. M vin la ankò. Wè li, m fè l twoup. Wè li, men jan foto a. Wè jan l parèt byen bèl. Epi m ap peze menm la, kote w wè make ti flèch dedan nan make save la. Epi m ap peze, se anrejistre. M peze l. Epi l di m yes. Epi m peze ok. Wè li? Byen bèl. Kisa m ap fè? M ap fè back pou m ka montre w foto a. M ap fè back. M prale sou galeri telefòn mwen. M peze. Epi m peze, m peze l. Sou galeri telefòn mwen. Epi m peze sa. Epi m peze l. Men foto a, wè li. Wè jan l parèt byen bèl. Se konsa ou ka travay yon foto. Se te Kevin, se pa m pote, se videyo sa a m te pote pou nou. Se kòman pou fè foto shoot. Wè dèyè yo byen twoub. Wè li menm kote machin nan, menm kay la, tout twoub. Ebyen, m kite nou la. Se te Kevin, m ap di nou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo.